kounye a la lè w deside pa regle anyen an, pou y al ret a moun menm jan ou menm ou te ret a moun nan. Cheri! Cheri! Oh, kote w te ye la? M te dèyè a. Vin non, kòm ou sonje m te di nou gon ti pale pou nou fè. Vin nou chita la. Vin non, kote w? Chita la. Sa k genyen? Apa m wè w tou fache? Non, ou gon bagay, anvan anyen kòmsi depi w wè m pa prele m nan reyinyon, bagay sa yo, m pa fokis sou yo non. Non, avan n te kòmanse pale, nou pa t fin pale, ou konnen kòman bagay yo ye. Cheri, fò nou planifye fiti nou, nou pa ka rete la konsa konsa. M wè prèske ou pa janm pale m de anyen, bon sa k ap fèt menm? Leve, manje, bwè, fè bagay, fè pitit, epi sonje al legliz, se tou. Kisa? Leve, manje, brè, fè bagay, fè pitit, epi sonje al legliz? Se sa k lavi a? En en. Mwen menm m pa t konnen l konsa non. Oke, lè w fè pitit lan, pi devan an, kisa, lè w mouri, kisa w ap kite pou yo? Kounye a la, lè w deside pa regle anyen an, pou y al ret a moun menm jan ou menm ou te ret a moun nan. Y al jwenn frè Luckson. Frè Luckson, enben frè Luckson sa l pap la pou toutan tande paske l pa Jezikri. Antouka, m swete w panse a fiti tande, l ap pi bon pou ou. Sa vle di jalouzi w lan pa janm sispann? Chak jou rele m nan reyinyon, radote nan tèt mwen, e chak jou kòmsi sou pretèks pou vin kraze moral mwen, kraze moral mwen. Ban m di w yon bagay, chak moun gen lavi yo. M te pran w pou w te mete nan vi m, m pa t pran w pou w te vin, m pa t pran w kòm pwofesè pou w ta vin di m sa m dwe fè nan lavi. Depi menm kote w te rele m nan, m te gentan sou kou m, m te gentan sou men m, m te gentan konnen se sa w te gen pou vin te vin pale avè m. Fon ti tann mwen la. Kenbe sa nan men w. Lè w t ap vini an, ou te vini a yon sachè. Mwen menm, m moutre w m fè mye. Nan tan w pase anndan kay la, m p ap ka ba w kabann nan, m p ap ka ba w tchayna, m p ap ka ba w asyèt yo, paske nou t ap viv ansanm. Lòt fanm m gen pou m genyen an, fò l tou jwenn kay la, tout sa l gen ladan yo, paske m ap kontinye viv nan kay. Silvouplè! Pran rad yo. M gen pou m al chèche valiz la nan men. Ban m di w yon bagay, m pa regrèt ou. E fanm sa k ap vin pran w lan konnen se yon epav li ye. M regrèt tan m fè pèdi ansanm avèk epav tankou w. Yon gason sèlman se manje, fè bagay, fè pitit, se sa k avni an. Enben pi devan w gen pou wè l tande. Ensanse. A jwenn yon mabouya plen je w pay. Ap vin fè m lamoral maten midi swa, ap vin di m m pa gen dwa gen plizyè fanm, m pa gen dwa nan vagabon, se pou m ap panse pou fiti, se pou m ap dis, se pou m ap dat. M pa konprann anyen. Enben, kounye a m vle wè, m lib. E m vrèman lib. M pral pran 3 fanm met nan kay la. Cheri, kote n pral la? Ou di m ann sòti, ou pa di m kibò nou prale egzakteman. Lavi a gen sipriz ladan l. M te vle fin abiye avèk ou pandan w sot deyò, m panse w t ap poze m konnen w t ap poze m kesyon sa a wi. Ya, enben kounye a ban m repons. Anbasad la rele m. Oh waw! Sa k fè nou nan ti reta sa, paske m panse chofè a t ap gentan rive vin chèche m. Men ou pa t rele l bonè dat sa? Li gen plis ke 5 minit depi m, m gen plis ke 5 minit m ap tann li paske m te ba l 5 minit avan lè pou l te gentan rive. Men gade pou w wè, gade pran telefòn ou, gade bat pou wè si w a rejwenn li ankò. M ap revoke misye. Non, pa kouri di w ap revoke l konsa. Ey, madam, madam! Madam! Wouch! Gade, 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 gade. Ayayay! Sa gen la zanmi? Sa k ap fèt frè? Ay nonm ou sa? Yes! Men mèb la. Ou rekonèt li? Ah! N ap bezwen moun pou pwòpte bagay sa yo la. Egzakteman. Ey! Nou bezwen moun pou netwaye devan la pou nou wi. M pa konnen si w deside. E la w rete? Yes. M te pale w. Tout glwa pou Bondye. E pa tout glwa pou Bondye non. Tout glwa pou moun k ap panse. Bondye an premye epi fò w konn panse tou. Ou sonje m te pale w? Adje gate to kounya. Kot 50 fanm ou ta pral pran an? Ou pa di m non kilè w ap vin netwaye la pou mwen? Devan la. E an pasan tou e kot konsil la m prale la wi yo rele nou. Dakò si w vle m ka ba w e dòmi la pou jere kay la pou mwen m ap bezwen jeran. Wè wè wè. Wè rans ki gen isi mesye.